One, two, three, go! Hello guys! Non pa m se Michanda e Robens. Wi, ou konnen nou deja e nou di w bonswa. Bonswa tout zanmi nou yo, fanmi mwen yo, zanmi mwen yo, kamarad mwen yo, mwen salye nou. E nan non Jezi ki gen tout pouvwa, mwen di nou bonswa. E si w pral gade l maten, bonjou. Si w pral gade l aswè, bonswa. Nou kontan, nou rejwi jodi a pou nou kapab vini pote yon ti kout videyo pou ou. Ou pa wè nou pou kèlke jou, kèlke semèn, nou deja di w dezole, sorry. Aswè a videyo m pral pote a, se pa videyo sa m ta vle pote jodi an pou ou. Men rezon pou lakèl ki fè se li m ap pote, se paske li etone nou e nou chwazi pataje l ansanm avèk ou. Videyo nou deja nou te dwe pote pou ou jodi an, nou sere li pou yon lòt fwa. N ap al prezante ou ti videyo sa nan yon kout tan e ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. Aswè a gen yon sèl bagay ke mwen vle fè, se paske Bondye mete sou kè m menm si se de mo priyè pou m fè ansanm avèk ou aswè a. Bondye beni w. Senyè, mwen di w mèsi pou gras ou, amou, konpasyon w anvè nou menm. Mèsi paske ou pa janm kite nou sèl, ou toujou la ansanm avèk nou, Senyè. Aswè a, Senyè, jodi a, nou pa konnen pou ki rezon, men m santi sou kè m, Senyè, pou mwen priye, priye pou m di w mèsi pou sa w ye nan lavi nou e sa w ap kontinye ye pou nou. E Senyè, mèsi, Senyè, pou ide ke w toujou ban mwen pou m pataje ansanm avèk zanmi, kamarad mwen yo, Senyè. Aswè a, m ap mande w kèlkeswa moun ki gade videyo sa a, kèlkeswa lè l ap gade l lan lajounen, lannuit, pwoteje yo, gade yo, fè yo kapab jwenn yon bagay nan videyo sa a ke n ap poste a, paske nou toujou vle fè pote bagay pozitif ki soti dirèkteman de ou menm, Senyè, pa de nou menm lòm, Senyè. E m konnen, Senyè, ou gran, ou mèvèye, pa gen anyen ki enposib avè w, Senyè. E chak moun ki gade videyo ke nou poste yo, yo jwenn yon bagay nan videyo a, yo kapab fè li ale vè lavan nan lavi yo, Senyè. Menm jan l travay pou nou, li va travay pou yo tou, Senyè. Beni nou an abondans, Senyè. Asiste nou, dirije nou, Senyè. Nou konte sou ou. Nou pa bon ase dekwa nou pa dign, Senyè. Men nou mande w tout gras sa yo, tout favè sa yo nan non Pitit ou an Jezikri, k ap viv, k ap demere dans tous les siècles des siècles. Nou Ok guys, jodi an, mwen vini avèk sijè an, kòm mwen te di w deja, se yon kout sijè, men se yon bagay ki te sipriz nou jodi an. E nou vle pataje l ansanm avèk ou. Nou panse ke l ap bon pou ou, menm jan ke li bon pou nou e li fè nou plezi. Mwen se l ap bon pou ou, right baby? Pa vre? Yes. Wi. Sa li ye? Se jodi an, jodi a nou soti, n al achte yon bagay pou nou manje. For some, pou yon rezon ou an not, mwen, nou gen anvi manje Chinese food. Epi, mwen menm avèk baby, nou te ansanm, epi nou tou pase al achte Chinese food pou nou manje. Pou moun ki Ayiti, se manje chinwa. Manje chinwa, nou tou pase al achte manje chinwa pou nou manje. Men, tout jounen an, sijè ke nou t ap pale, se siksè. Siksè. N ap pale de siksè, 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 siksè. M p ap di pou tout jounen, m ka di pou tout semèn nan. N ap pale de siksè, siksè. Men nou, mwen menm depi mwen ap pale yon bagay, de yon bagay, mwen toujou ap panse avèk li, e non sèlman sa, mwen anvi travay sou li pou l reyisi. Men m ap di baby, èske nou, mwen menm avèk baby ap pale, n ap di ke èske se bon way la sa ye? Èske se bon way la sa ye? Wi, n ap pale de siksè, men gen bagay ke nou dwe fè ki se premyèman priye Bondye, dezyèmman travay sou li. E de bagay sa yo pa ka fè nou pa reyisi. Mwen toujou tande lontan, granparan nou yo konn di, mache chèche, pa dòmi san soupe. E pa konsa pawòl la di, baby? Exactement. Mache chèche, pa dòmi san soupe. Sa vle di ke depi ou bezwen fè siksè, fò w travay pou fè siksè, fò w travay pou reyisi. Nou kapab di pou reyisi. Jan w di a vrèman vre, baby, pou fè siksè, gen 3 etap ou dwe gen. Premyèman, ou panse, dezyèmman, ou priye, twazyèmman, ou fè aksyon. That's it, that's it. Yeah, se sa l ye. So, ou panse, ou panse sou li, ou priye Bondye sou li, epi ou fè aksyon. Right after that. Ou pa pran tan. Men, nou t ap di l, men nou pa t panse se te reyalite. Pa gen youn avan lòt, tankou m te kapab di yo sipoze an òd. Ou pa ka di ou pral fè siksè san ke w pa t panse, oubyen w priye avan. Oubyen w priye avan, no. Ou priye avan, de kisa w pral priye, cheri? Bon, dayè, ou pa menm panse de kisa ou bezwen fè siksè. Nan kisa w bezwen fè siksè? Ou pa menm panse de kisa. Gen moun ki anvi fè siksè, men yo pa konnen nan kisa. Èske se nan lekòl la? Èske se nan travay lan? Èske se, kisa w ta renmen reyalize? Se nan sa w ta renmen reyalize a, se li n ap pale de siksè a. Se pa siksè an jeneral, se kòmsi siksè pou nou menm nou leve maten an, bon, nou rich, nou gen lajan, nou gen Bondye, nou, non, nan kisa? Poukisa? Gen de fwa, ou menm bezwen panse de siksè nan Bondye, siksè nan levanjil. Sa se yon, m kapab di se yon gwo pwojè li ye. E premyeman, fò w panse nan kisa w fèb, epi ou priye sou li, epi ou travay sou li. Se sa, lè w fin travay sou li, ou reyisi, sa rele siksè. Ebyen, mwen avèk Baby fè tout semèn nan konsa, n ap pale de siksè, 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 siksè. Men, jodi an, Bondye pwouve nou avèk yon fòmil. Yon fòmil ki etone m e yon fòmil ki etone Baby. Ou pral tande fòmil lan ki trè senp, yon bagay ke w konnen deja, men lè w vin jwenn li, waw, sa te vrèman etone nou. Yeah, fòmil la trè senp. Se yon fòmil de siksè. Yes. Fòmil de siksè. Sa vle di ke pou mwen menm, avèk Baby, jodi a, depi jodi a, nou kenbe l nan tèt nou, men fòmil siksè. E nou deside kenbe l pou tout lavi nou. N ap share l avèk pitit nou lè Bondye beni nou avèk pitit, n ap share l avèk yo. Nou vle share l avèk zanmi fanmi nou yo, paske li enpòtan. Petèt ou konnen l deja, men ou pa t bay valè. Aprè nou fin pale, ou fin gade videyo sa, mwen swete w bay fòmil lan valè ke l merite. Menm jan nan matematik yo toujou di w pou fè yon bon pwoblèm, pou fè yon bon aljèb, yon bon nimewo aljèb, fòk ou konn fòmil ou. Se menm jan tou pou reyisi nan lavi, fòk ou konn fòmil lan. Sa vle di ke aswè an, n ap share ti fòmil pa nou an avèk ou ke Bondye ban nou e n ap eseye pataje l ansanm avèk ou. Kisa l ye? Nan manje chinwa yo, Chinese food yo, yo toujou bay de ti, mwen menm mwen renmen pran yo, paske yo toujou, m toujou jwenn yon bagay ki toujou etone m de ti papye sa yo, ki se nan yon koki, malerezman, nou te grangou, nou gentan manje. Nou pap ka wè, I'm sorry. Wi, nou te grangou, nou gentan, li ekri an anglè tou cheri, so. Nou te grangou, nou gentan manje ti cookies ke yo bay ansanm, bonbon ke yo bay ansanm avèk li, se anndan bonbon an ke li ye pou moun ki konnen l, se anndan bonbon an ke li ye. Sa vle di nou manje bonbon an, men nou kenbe ti papye yo pou nou kapab pataje sa avèk ou. Lè m ouvri pa m nan, mwen m toujou renmen e pran sa yo epi li papye yo, m pa janm jete yo. Menm si m pa vle bonbon an, mwen toujou pran papye a pou mwen li. E lè mwen believe nan li, mwen kwè nan li, pafwa. Jodi a, m vrèman kwè nan li. Right, baby? M vrèman kwè nan li, paske sa vrèman etone m, paske nou te fè tout semèn nan n ap pale de sa, epi lè nou rive sou sa. Yeah. Oh my gosh. But yes, guys. So, mwen pran pa m nan, lè mwen ouvè l, li di m action is the basic of success. Kisa ki li ye? Se like la réussite est 1% d'aspiration et 99% de transpiration. E lè m ale pli lwen toujou, m di non, franse a poko byen ban mwen l. Kreyòl la rive nan yon moman, li di m siksè se 1% d'aspiration et 90% de souhait. Men kote m renmen l lan. Men kote m renmen l lan, wi. E sa k fè m renmen lang kreyòl la anpil, anpil, anpil. Mwen gen anpil zanmi m, fanmi m ki di m, fè li vide, fè bagay yo an anglè. Gen anpil moun isit ki ta renmen wè videyo w yo, yo, paske sa w ap di yo vrèman bon, yo bagay. Men, an menm tan, m ap jere fanmi mwen yo, zanmi mwen yo ki an Ayiti. Mwen renmen nou anpil, guys. E pou mwen menm, mwen renmen kreyòl la anpil. Se yon lang mwen renmen anpil ke m p ap janm jete. M ap itilize l pou timoun mwen yo, pou tout fanmi mwen. M ap toujou itilize lang kreyòl la. So, kreyòl la tèlman klè, e li rive pou l di w konsa ke 99% swè. Wow. Swè w, baby. Swè. Ou pa sonje granmoun yo toujou di nou, e pa menm granmoun yo, Labib di, se swè nou pou, se swè pou manje. Alò gason, lè w te pran malediksyon pa w lan, aprè jaden Edenn nou te fin peche, li te di sa k swè w ap manje. Sa vle di ke swè a vle di anpil, anpil bagay. E sa pa rete la toujou. Lè l fini, non, sa se pa baby an ki, wi, pa m nan di sa. Non, pa m nan, pa, non baby, pa w lan di, pa w lan di, pa, yeah, pa w lan di achievement is 1% aspiration and 99% perspiration. I'm sorry guys. That's the one baby have. That's not mine. Mine is action is the basic of success, ki se l'action est la base du succès, e li al an kreyòl pou l di aksyon se baz siksè. Pa m nan trè senp, aksyon se baz siksè, e pa baby an ale pli lwen pou l di siksè se 1% d'aspiration e 99% de transpiration ki se de swè. Sa se de sa ke nou te jwenn jodi a. Lè nou fin li yo, men m ap di baby, baby di m, oh, kisa sa vle di konsa, jis senp konsa, m di bebe li pa senp. Sonje nou fè tout semèn nan n ap pale de siksè. Ebyen Bondye moutre nou sa nou di yo yo verite, e reyèlman guys yo verite. Ou menm ki konprann sa n ap di la, ou menm k ap antre nan pwofondè de sa n ap di an de siksè, ou kapab wè sa nou di an. Alò nou di l nan 3 lang, nou di l an anglè, nou di l an franse e nou di l an kreyòl. An anglè, action is the basic of success, ki se l'action est la base du succès, aksyon se baz siksè. E an the other, lòt lang, lòt lang, nan pa w lan, li di achievement is 1% aspiration and 99% perspiration. Sa vle di ke la respiration est 1% d'aspiration et 99% de transpiration. E an kreyòl, siksè se 1% e aspirasyon e 99% de swè. Guys, apre tout sa, nou fin, nou retounen pale de li ankò, nou diskite, nou diskite, wi, wi, wi. Nou te pran pil egzanp de sa pou nou te ka rive konprann sa ti papi yo te vle di. Sitou pou pa m nan. Ou vle pran yon egzanp, separe yon egzanp nan youn nan sa nou te pale yo? Bon, sèl sa m te kapab di w, sèlman fòmil lan ta dwe moun yo klè. Oh, fòmil lan. Yeah. Ok, pataje fòmil lan. Fòmil lan m kapab di pou m pataje l avèk nou, m ta renmen nou mete atansyon pou n kapab konprann. I osi trè, trè, trè senp. Menm jan m te kapab di w, menm jan Bibi sot di nou la, lè n ap fè matematik, kèlkeswa pwoblèm nan, depi w pa konnen fòmil lan, ou p ap ka fè l. Ok, fòmil siksè a se 1 pousan aspirasyon plis 99 pousan transpirasyon. Sa vin èt egal 100 pousan siksè. Yes, 100 pousan siksè. Lè sa w kapab di, wi, I win. Yes, mwen genyen. Paske, guys, se pa sèlman panse avèk bagay lan. Mwen menm avèk baby fè yon videyo konsa deja. Right, baby? Nou te pale de pa panse sèlman, men travay. Travay. Sa vle di ke m pa konn pou ki rezon ankò yon fwa, jodi an, Bondye voye m vin di w, pa sèlman panse. Ak sa w ap panse a, kèlkeswa moun nan, ak sa w ap panse a, kit ou se granmoun, timoun, jèn k ap koute m kounya la, kèlkeswa ak sa w ap panse a, ki pozitiv, panse, priye e travay sou li. Travay sou li, pa pran tan pou travay sou li, paske rezon pou lakèl se travay sou li an ki pral ba w rezilta. Se pa panse a. Panse a se jis kòmansman. Yes, li enpòtan, paske se kòmansman li ye. Kòmansman toujou enpòtan ki se baz. Men, pou w reyisi an, fòk ou travay. Fòk ou travay. Nou menm jèn d'aujourd'hui, nou pa anvi travay. Nou plis anvi bagay yo ale otomatik, klip, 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 yo rive. Se sa k fè kounye a elektwonik lan vin tèlman bon, nou vin fè tout bagay elektwonik. Sitou pou isi, tout bagay fè elektwonik, nou pa vrèman vle travay. Sa se yon sans fizik, men mantalman sa kraze nou tou, guys. Nou bezwen travay sou panse nou yo. Nou bezwen travay sou sa ke ou vle reyisi nan li an. Epi sa ke ou vle reyisi nan li, ou sipoze kwè nan li e kwè nan tèt ou. Paske si w pa kwè ke ou kapab fè l, ou p ap ka reyisi nan li. Epi tou, pa rete priye epi panse de bagay la epi ou pa fè aksyon. Li mèt jan l ye a, ou sipoze fè aksyon. Menm nan Bib la sa ye. Wi. Like, ou dwe fè aksyon pou Bondye kapab vin acheve rès yo pou ou. Yes. Mwen menm avèk baby nou gen anpil egzanp, anpil bagay nan lavi nou ki rive. Baby konn ap share kèk avèk mwen, mwen menm mwen share kèk avèk li. Lè nou tonbe nan final la, nou wè se aksyon ki te fè nou reyisi nan yo. Se aksyon. Ou pa al lekòl pou di w al lekòl, ou pa etidye. Yes, w al lekòl, ou fè premye pati a w al lekòl, men ou pa ka di m w ap reyisi si w pa etidye, si w pa fè devwa w. Se etidye, fè devwa w, epi ou pa bezwen pè. Depi w etidye, w fè devwa w, w ap reyisi kanmenm. Se menm bagay la nan lavi, kèlkeswa sa ou vle reyisi nan li. Silvouplè, panse avèk li, priye sou li e fè aksyon. Se pa vre, baby? Yep. Se fè aksyon. Baby la kòm temwen, mwen menm mwen la kòm temwen li. Tout sa n ap di w yo se bagay ki rive pou nou. E jan m te di nan priyè a pou Bondye fè ke sa ki rive pou nou an, menm si sa m ap priye pou m reyisi nan li a, se pa li w ap priye pou reyisi nan li, men kèlkeswa sa w ap priye pou reyisi nan li, mwen mande Bondye gras pou l fè w gras pou l fè w reyisi nan li. Paske nou tout n ap batay pou nou reyisi. Nou renmen w anpil e sa k fè nou toujou pataje ide pa nou yo ansanm avèk ou. Yeah. Siksè a pa vle di se lè ke ou reyisi, tankou m te kapab di w, w ap panse de yon gran bagay, pandansetan gen de ti bagay ou ta vle fè, epi ou pa ba yo valè, ou pa ba yo enpòtans, e poutan se sa ke ou ta dwe travay pou te kapab gen, paske siksè vin sou de fason. Siksè vini plizyè fason tou cheri, yeah, plizyè fason. Sa vle di, sa depan de nan sa w vle fè siksè a. Mwen pa konnen ki sa l ye. Mwen pa vin di w, e jodi a m pa vini kòmsi pou m di w, bon mwen vle w fè siksè nan sa, mwen vle w fè siksè nan sa. Non, mwen vini pou m vin di w kèlkeswa sa ou gen, w ap travay sou li, ou vle reyisi nan li, silvouplè, panse, priye e travay. E aprè wa banm rezilta. Ou pa ka pa reyisi kanmenm. E mwen deja ba w kèk egzanp ki montre ke w ap reyisi. Mwen ba w fòmil ki montre ke w ap reyisi. So, mentenan, balon an nan men w, rete avèk li pou jwe l. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. Se tout sa nou te gen pou jodi an. Mwen renmen w anpil, mwen te anvi wè w, menm jan ke mwen konnen ou te anvi wè m. Anpil nan fanmi m, zanmi mwen yo ap di, Chanchann nou pa wè w, sa k pase? N ap boule, mwen la. Mwen la, se jis ke tan fè nou defo, men nou toujou ap panse, panse avèk ou, men tan fè nou defo. Bondye beni w, Bondye renmen w menm jan ke mwen menm mwen renmen w. Si w pataje videyo avèk yon lòt zanmi, mwen panse ke l ap fè nou du bien e zanmi an tou ap jwenn yon bagay nan videyo an. Pa bliye, pataje, like e share. Ebyen ok. Alright, siksè pa sèlman byen materyèl.